Gloire à Jésus-Christ. Avec Dieu, l'impossible n'existe pas. E pou Bondye nou an, se pa yon fab sa nou di, sa nou di a, se pa yon istwa imajine. Avec Bondye, l'impossible n'existe pas. Amis des ondes, jeunes filles, jeunes garçons, monsieur, madame, le peuple de Dieu, se avèk yon kè ranpli de jwa ke nou salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth. E atravè emisyon sa, atravè priyè sa, jodi a nou pral pale de yon tèm ki, nou pral priye sou yon tèm ki trè enpòtan. Tèm nan di jodi a, Dieu renverse les géants. Dieu renverse les géants. E donk m pa konn ki jeyan ki kanpe nan vi w, m pa konn ki jeyan ke ki kanpe kòm yon obstak nan vi w ki anpeche w avanse. Men jodi a, non sèlman n ap fè w konnen Dye ka ranvèse l e depi w kwè au son de ma voix pandan w ap tande m nan menm, jeyan sa ap ranvèse paske Bondye nou an pa chanje, li toujou gen menm pouvwa, menm kapasite a. Nou remèsye chak moun ki toujou ap pataje priyè sa yon zanmi l. Nou swete ke Bondye kontinye beni w. Nou remèsye chak moun ki toujou like, moun ki kite yon kòmantè pou nou. Nou remèsye anpil. Mèsi Sè Modlène. Nou salye w. Sitou gen de zanmi, non sèlman yo kòmante, men yo pataje, e osi ke yo fè lòt zanmi abòne. Waw! Mwen renmen sa anpil. Mèsi paske w ap fè yon lòt moun beni e m swete ke Bondye nan konpasyon li kontinye beni w. Jodi a nou p ap gen chans pou n ta site non tout moun. E donk, m espere ke ou va kite zòn kote w ye a, ou va kite e non ou, e konsa ke nou kapab site l nan lòt priyè. Men nou salye tout moun nèt, moun ki twouve yo an Ayiti, nan kèlkeswa depatman kote a ye nan peyi a, nou salye w dans le précieux nom de Jésus le Christ. Nou salye chak moun k ap tande nou aletranje, sila ki twouve yo a Sendomeng, sila ki twouve yo Brezil, Kanada, Chili, e Meksik, sila ki twouve yo Etazini, Lafrans, Giyàn, Gwadloup, Matinik, kèlkeswa kote w ta ye sou bout latè, nou salye w dans le précieux nom de Jésus. Donk, atravè priyè sa ke nou genyen sou YouTube, w ap jwenn nou e chak lendi swa, chak mardi e mèkredi swa, chak vandredi swa. Lendi, mèkredi, vandredi. W ap toujou jwenn priyè sa yo e konsa ke nanm ou va beni, ou va libere, ou va geri, ou va delivre. E konsa, ou menm ki konnen yon moun ke ènmi an fè koukouwouj sou li, yon moun ke ènmi an sène, yon moun ke ènmi an bare, yon moun ke ènmi an jennen pou gaspiye vi l, ou va pataje priyè sa avè li. Donk, ou menm ki poko abòne, mwen ankouraje w fè sa kounye a, abòne, peze klòch notifikasyon an, epi pran tout yon fason ke pou kapab toujou jwenn chak sa ke nou lage sou paj la. Pa bliye kite yon like si toutfwa ou te renmen sa k ap fèt la, pa bliye kite yon like e pa bliye kite yon kòmantè pou di kòman ou te santi ou nan priyè sa. Jodi a se jou ke jeyan ki kanpe devan w lan, li pral tonbe paske viktwa apatyen a Letènèl e Letènèl toujou gen viktwa. Nan 1 Samyèl chapitre 17, yon istwa ki pase antre le pèp Israël e le pèp filisten, kote ke gon Goliath k ap bay pwoblèm, men gon David ki pral frape jeyan sa atè. Nan 1 Samyèl chapitre 17, le vèsè 47, David ki t ap deklare, ki t ap pale avèk Goliath, men gon grenn fraz David di nan vèsè 47 la ki retni atansyon. David di konsa, la victoire appartient à l'Éternel. Lè l fin di jeyan, w ap mache sou mwen ak gwo epo, gwo kisa, m pral koupe tèt ou, m pral bagay. Men David di konsa, la victoire appartient à l'Éternel. Donk, lè yon bagay se pou Bondye, donk sètadi ke li pou tout moun ki apati, ki a mache ak Bondye. Ou avè m òm de Dye? Ki bò kot Bondye. Viktwa sa pou li. E nan Women chapitre 8, vèsè 31, Labib di nou ke si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Donk, depi Bondye ke viktwa, ki viktwa toujou pou Bondye, viktwa apatyen a Bondye, viktwa se zafè Bondye li ye. Donk, nenpòt moun ki Bondye sa pou li, Bondye sa avè l, ki moun ki ka genyen moun sa? Ki moun ki ka ranpòte viktwa fas moun sa? Ki jeyan ki ka kanpe fas moun sa lè Bondye sa pou moun sa? Sè m, frè m, Dye pa chanje. Ankò Dye ranvès lè jeyan. Lè yon moun tande mo jeyan, gen anpil moun ki ka panse sèlman ak yon moun menm jan David te gen yon Golyat fizik devan l. Men nan lavi, sè m, frè m, jeyan pa sèlman moun. Jeyan se tout sa ki parèt twò gwo pou nou. Yon maladi, povrete, yon mizè ke w pa ka soti, yon dèt ou toujou dwe. Pafwa ou prete nan men moun pou ka bay moun. Ou dwe entèl twò lontan, ou prete nan men yon lòt moun pou peye dèt la. Donk ou toujou dwe. Dèt sa ka parèt twò gwo pou ou, yon echèk, lapèrèz, yon pè, yon depresyon, yon blokaj ekonomik, sosyal, entèlektyèl, santimantal. Pa konnen nan kisa w bloke. Nenpòt sitiyasyon ki fè nou santi nou pa ka avanse, nou pa ka bouje, ke nou rekile devan l, nou fè bak devan l, nou tranble devan l. Yo reprezante yon jeyan ki kanpe pou detwi lavi w. Men youn nan bagay nou konstate, sè m, frè m, nan istwa David la, lè David parèt devan Golyat, e tout lame Izrayèl te wè jeyan, yo te pè, yo te rete lwen l, yo pa t ka avanse. Men David li menm, li pa t gade jeyan, men li te gade gwosè Bondye l ap sèvi a. E sa fè ke sa montre ke mwen avè w nou dwe gade gwosè Bondye n ap sèvi a. Lè w gade Bondye w ap sèvi a, lè w kwè nan Bondye w ap sèvi a, lafwa w ogmante. E lè sa ke depi lafwa w ogmante, lafwa w ap ogmante, l ap moute, pwoblèm nan ap diminye. Jeyan k devan w lan, l ap diminye, l ap parèt piti. Paske w vin konn gwosè Bondye ke w avè a. Sè m, frè m, dan lavi menm, n ap toujou fè fas kare a de jeyan ki vle gaspiye vi nou. A de jeyan ki di w p ap pase, ou p ap bouje. Men si w kwè nan Bondye, m vin di w an verite, jodi a menm, jeyan sa a ap tonbe. Jeyan sa a ap ranvèse. E youn nan bagay ke m konstate nan istwa David la, non sèlman David gade Bondye, men David pa genyen batay la paske l te fò, paske l te plis konn tire epe ke mesye yo. David pa genyen batay la paske li te pi entèlijan. David genyen batay la paske non sèlman David te kwè nan Bondye, e David te gen Bondye avè l. E David kwè nan Bondye k avè l la, se sa k fè David genyen. Donk gen nèg ki konn batay deja, ki abitye tire epe, ki konn kòman pou yo lanse yon lans. Yo pa ka genyen Golyat. Yo pa ka ranvèse jeyan sa. Men lefètke David mache ak Bondye, ke viktwa apatyen a li menm nan. Viktwa apatyen a Letènèl. Piske David gen konesans sa ke viktwa apatyen a Bondye, David avèk Bondye sa, l pa pè Golyat e l ranpòte viktwa. Jèn fi, jèn gason, mesye, madam, ami dèzon, de lwen ou de prè, an Ayiti ou aletranje. Mwen vin di w ke viktwa apatyen a ou e viktwa apatyen a Bondye w ap sèvi a. E piske viktwa apatyen avè w, Golyat sa, jeyan sa k kanpe devan w lan, l ap ranvèse, l ap tonbe. Petèt ke w gen yon jeyan devan w, gen yon Golyat devan w jodi a. Li ka sanble twò fò, li ka sanble li la depi lontan. Menm jan an, pa Izrayèl la te gen anviwon 40 jou kanpe la ap bay pwoblèm. M pa konn si pa w la gen 40 jou, 40 semèn, 40 mwa, 40 ane. M pa konnen depi kilè w ap soufri. M pa konn depi kilè l kanpe devan w, ou pa ka bouje, ou pa ka travèse. M pa konn depi kilè l ap ba w presyon. M pa konn depi kilè l ap ba w defi. Jeyan an renmen bay defi. O, si w se pitit Bondye vre, marye m wè w. Si w se pitit Bondye vre, gen kay la m wè w. Si w se pitit Bondye vre, gen komès la m wè, vwayaje m wè, gen pitit la m wè. Jeyan sa yo toujou vle bay pwoblèm. Jèn fi, jèn gason, mesye, madam, èske w konnen jodi a jeyan sa ap tonbe o non pwisan de Jezi? Nou pral priye pou jeyan sa yo tonbe. M pa konnen ki tip de jeyan ki kanpe nan vi w. Petèt mizè, povrete, maladi, pa ka marye, pa ka fè pitit, pa ka vwayaje, pa ka ret an sante, anyen nan vi w pa mache byen, tout bagay bloke. M santi pou m di w, menm Bondye ki te akonpanye David la, li la jodi a. Jeyan p ap rete kanpe lè Bondye deside aji pou w, lè Bondye deside akonpanye w. Pa bliye ke m di w David pa t gen batay la paske l te fò, li te genyen paske Bondye te avèk li. Li te genyen paske Bondye te kanpe bò kote l, paske Bondye te asiste l, Bondye te avè l. Mwen vin raple w jodi a, menm Bondye ki te bay David viktwa Li toujou vivan e l gen menm pouvwa, l gen menm kapasite, l gen menm otorite a. Li kapab ranvèse jeyan ki kanpe devan lavi w la. Alelouya, glwa a Jezi. Amèn, glwa a Jezi. Amèn, glwa a Jezi. E pandan ke nou pral priye la, pa bliye avèk Bondye, lenposib pa egziste. Pa bliye, makatalabashaya, avèk Bondye, lenposib pa egziste. Mo enposib la pa egziste. Yo te di jeyan sa pa ka tonbe, jeyan sa pa ka ranvèse. M vin di w avèk Bondye m nan, enposib pa egziste. Donk pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. E sa se pa yon fab, se pa yon istwa imajinè, se yon bagay lòm envante. Sa m ap di w la se yon verite biblik, se yon verite absoli ke pa gen anyen ki enposib devan Bondye. Pa gen jeyan ki pa ka ranvèse, kèlkeswa gwosè l, kèlkeswa wotè l, kèlkeswa non l te pote a, kèlkeswa kantite tan l te gen nan vi w l t ap ba w presyon an. Amèn, li ka tonbe jodi a. Menm jan, alelouya, glwa a Jezi. Menm jan Golyat te tonbe, lefètke David te kanpe. Amèn, mwen kanpe devan twòn nan pou ou jodi a. O non pwisan de Jezi, se pou jeyan sa a tonbe. M pa konn depi kilè l ap ba w presyon. M pa konn depi kilè l di w pa ka avanse. M pa konn depi kilè l di w pase pou m wè w. M pa konn depi kilè jeyan sa ap fè w kriye. M pa konn depi kilè jeyan sa anpeche w dòmi. M pa konn depi kilè jeyan sa anpeche w manje byen. M pa konn depi kilè jeyan sa met yon tristès nan w, chagren nan w. M pa konn depi kilè jeyan sa rann moun imilye w, rann moun pase w nan tenten, rann moun meprize w akoz yon jeyan ki kanpe. Alelouya! Si se pa t jeyan sa ki te kanpe, ou te reyisi deja. Amèn. Gen de echèk ke w pran se yon jeyan ki kanpe. Amèn. E sa echèk repete sa l se yon jeyan. Fò n kwaze avè l jodi a. Pa ka reyisi sa se yon jeyan. Pa ka fè lekòl sa se yon jeyan k kanpe. Pa ka marye sa, pa ka fè pitit sa se yon jeyan k kanpe. Alelouya. Glwa a Jezi. M pa konn depi kilè. Amèn, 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 glwa a Jezi. M pa konn depi kilè jeyan sa kanpe, l ap toumante lavi w. M pa konn depi kilè. Amèn, glwa a Jezi. Ou marye ou pa ka gen pitit la. M pa konn depi kilè ou anvi gen fiyanse sa, men jeyan an di ou pap genyen, li kanpe devan w, li bare pòt la. M pa konn depi kilè w ap depanse kòb men w pa ka vwayaje a. M pa konn depi kilè ou kòmanse kay la ou pa ka fini. M pa konn depi kilè w ap depoze CV ou pa ka jwenn travay. M pa konn depi kilè w nan peyi blan men lavi ap chifonnen w malgre w aletranje men ou pa ka itil tèt ou anyen. Tout kòb ou genyen depanse mal. M pa konn depi kilè w ap soufri madam. M pa konn depi kilè w ap soufri mesye, jèn gason, jèn fi, m pa konn depi kilè w ap soufri. M pa konn depi kilè pitit ou ap soufri, m pa konn depi kilè manman w ap soufri. M pa konn depi kilè gon jeyan k kanpe kont lavi sè w la, kont lavi frè w la. M pa konn depi kilè gon jeyan k kanpe nan fanmi lan, gon jeyan k kanpe pou l di fanmi sa p ap pwogrese ekonomikman, fanmi sa p ap pwogrese entèlektyèlman, fanmi sa nan tout domèn nan vi l li p ap pwogrese. Men jodi a, Aswè sa, maten an, midi a, m pa konnen nan ki lè ke w ta tande nou, Maya Sota Kabay. Men n vin di, rèy jeyan sa fini. Rèy jeyan fini. Au son de ma voix, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, rèy jeyan sa li fini nan vi w. Oui, Dieu renverse les géants. Oui, notre Dieu règne encore. Wi, Bondye toujou gen menm pouvwa, menm kapasite a. Pa bliye, jèn fi, avèk Dye, enposib pa egziste. Pa bliye, jèn gason, pa bliye grenn pawòl sa, avèk Bondye, pa gen anyen ki enposib. Avèk Bondye bò kote w, madam, pa gen anyen ki enposib. Avèk Bondye bò kote w, mesye, pa gen anyen ki enposib, paske Bondye nou an, mo enposib la pa egziste pou li. Èske w kwè sa, jèn gason? Èske w kwè sa, jèn fi? Bondye pa chanje, pa gen onm de varyasyon lakay li. Maraba souta kaba chante kerebo souta kadaba. Amen. La kota yava ya kosekete. Se pou jeyan yo tonbe. Alelouya. Jeyan mizè sa, povrete sa, se pou l tonbe. O non pwisan de Jezi Kri de Nazarèt, se pou l tonbe. Amen. Se pou l ranvèse. Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Alléluia. Pour renverser des forteresses. Amen. La victoire appartient à l'Éternel. La victoire appartient à l'Éternel. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? La victoire appartient à notre Dieu. Amen. Avèk zam, Senyè, avèk pwisans levanjil la. Alelouya. Piske zam n ap batay la, li pa chanèl, men l pwisan. Bondye fòtifye l, Kris la fòtifye zam ki nan men nou an pou n ranvèse fòterès yo. Sou pawòl sa, o non pwisan de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn, alelouya. Amèn. Se pou fòterès sa k te kanpe a, se pou jeyan sa k te kanpe a, nou ranvèse l tèt anba. Nou ranvèse l o non de Jezi, ke l tonbe bò pase. Alelouya. Nou ranvèse fòterès pa ka marye sa. Nou ranvèse fòterès pa ka fè pitit sa. Nou ranvèse fòterès pa ka travay sa, fòterès pa ka vwayaje sa. Nou ranvèse l o non de Jezi. Alelouya. Amèn. Glwa a Jezi. Nou ranvèse fòterès ki kanpe devan w k ap fè w kriye a. Fòterès ki anpeche w rete an sante a. Fòterès, alelouya, nou ranvèse l nan non Jezi. Fòterès ki fè w ap depanse lajan lopital chak jou a, nou ranvèse l o non de Jezi. Alelouya. Fòterès yo ranvèse o non pwisan de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn, alelouya. Par le sang versé à la croix, par la mort et la résurrection de Jésus-Christ, madam, ke fòterès sa ranvèse, alelouya. Ke jeyan sa ranvèse, l sot tonbe nan non Jezi. M pa konn depi kilè l ap fè w pè, ke l tonbe nan non Jezi. M pa konn depi kilè maladi sa ap ba w pwoblèm, ke l ranvèse. M pa konn depi kilè jeyan sa, towo sa, gwo nèg sa kanpe devan w. Men jodi a m vin di w, amèn, fikse zye w sou Bondye. Se towo dè towo. Amèn. Devan l pa gen anyen, amèn, pa gen okenn pwisans ki ka reziste. Lè Bondye vle fè yon bagay pou ou, pa gen jeyan ki ka kanpe. Swa jeyan ki te kanpe a, se pou l ranvèse. Swa jeyan ki te kanpe pou pa marye a, se pou l tonbe. Jeyan k kanpe pou pa fè pitit la, se pou l tonbe. Jeyan k kanpe pou pa fè komès la, se pou l tonbe. Ou pa gen biznis lan, se pou l tonbe. Jeyan k kanpe pou l kraze komès la nan men w, se pou l tonbe. Jeyan k kanpe pou l kraze fwaye a, se pou l tonbe. Jeyan k kanpe, alelouya, pou l met mari a deyò nan kay la, se pou l tonbe. Jeyan k kanpe pou l kraze avi timoun yo, pou l anpeche timoun yo fè lekòl, se pou l tonbe. Non de Jezi. Jeyan k kanpe, alelouya, met dlo nan zye w la, se pou l tonbe. Jeyan k kanpe pou manje timoun yo, nan manje madanm nan, nan mari a, nan men w, se pou l tonbe. Jeyan k kanpe pou gaspiye lavi sè w, lavi frè w la, se pou l tonbe. Jeyan k kanpe pou gaspiye lavi manman w, lavi papa w, ou pa gentan itil li anyen, se pou l tonbe. Jeyan k kanpe pou gaspiye avni w, alelouya, ou pa itil tèt ou anyen, se pou l tonbe. Jeyan k kanpe, alelouya, ou pa vwayaje a, se pou l tonbe. Jeyan k kanpe pou pa itil tèt ou anyen, malgre w legliz, malgre w vwayaje, alelouya, se pou l tonbe. M pa konn depi kilè l te kanpe. Gen jeyan k kanpe depi lè w timoun. Gen jeyan k kanpe depi lè w pa t menm ko fèt, li kanpe nan fanmi lan. Li bay manman w presyon, l anpeche manman w reyisi, li bay papa w presyon, l anpeche yo reyisi. E osi l vin kanpe, l vin drese twòn li devan lavi w. Alelouya. Se pou jeyan sa yo tonbe pou yo rekonèt gon Bondye k konn, amèn, gon Bondye toupwisan, gon Bondye ke anyen pa enposib pou li. Se pou jeyan sa yo tonbe. Alelouya. Nan non Jezi Kris de Nazarèt. Jèn fi, jèn fi, avan m ap pale, la victoire appartient à Dieu. La victoire pa, amèn. M pa konn kòman kis sa kanpe kòm yon jeyan. M pa konn enfeksyon kanpe kòm yon jeyan. M pa konn kòman ilsè estomak, amèn. M pa konn kòman sifilis la kanpe. M pa konn kòman sida kanpe. M pa konn kòman malarya kanpe. M pa konn kòman opresyon kanpe. M pa konn kòman tansyon kanpe. M pa konn kòman sik la kanpe kòm yon jeyan. Alelouya. Men o non de Jezi, se pou jeyan sa ranvèse. O non pwisan de Jezi, par la mort et la résurrection de Jésus-Christ, se pou jeyan sa ranvèse. Par le sang versé à la croix, se pou jeyan sa ranvèse, ranvèse. Alelouya. Se pou l tonbe, se pou l tonbe, se pou l tonbe, se pou l chavire. Alelouya. Se pou l tonbe, pou yo rekonèt gon Bondye toupwisan k avè w. Gon Bondye ke viktwa apatyen a li. E depi se a Bondye sa n ye, viktwa apatyen a nou. M pa konnen kòman pwoblèm nan ye, m pa konn ki wotè l te kanpe, m pa konn ki gwosè l, ki lajè l pou l te fè w pè. Men m vin di w depi ak Bondye w ye, pa gen anyen ki enposib pou li, paske viktwa apatyen a Bondye. Alelouya. Glwa a Jezi. M ta renmen yon jèn fi repete pawòl sa a. M ta renmen yon jèn gason repete pawòl sa a. M ta renmen yon mesye, yon madanm repete pawòl sa a. Èske w ap repete l avè m? La victoire appartient à l'Éternel. David te di Golyat konsa, la victoire appartient à l'Éternel. Madanm, kanpe nan kay la. Kanpe nan kay la. Di ènmi an konsa, viktwa apatyen a Bondye m nan. M ta renmen w di sa, viktwa apatyen a Bondye m nan. M ta renmen w mete men w kote w malad la. Mete l, mete, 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 a, avan m ap pale, mete men w kote w malad la. Yes, epi di l, maladi, maladi, viktwa apatyen a Bondye m nan. Alelouya. M ta renmen w di demon konsa, viktwa apatyen a Bondye m nan. M pa konnen kòman demon divizyon an, demon pwoblèm nan, demon difikilte, demon k anpeche w avanse a. Kote w chita a, li nan 3 jou, l ap gade w. M ta renmen w inyore kote l ye. M sonje yon lè, m t ap gade yon fim, epi gen yon dam ki kanpe, l ap mete yon demon deyò nan kay li. Li di demon an, mwen inyore kote w ye. Li di, Satan, m inyore kote w ye nan kay la, men m konnen w la. M mande w pa janm mete w deyò nan kay sa. Mete w deyò nan non Jezi, paske kay sa pa pou ou. Mete w deyò. Li ouvri pòt li epi l di demon an soti. Alelouya. Apre sa, l antre anndan kay li. Sa k plis atire atansyon m nan, dam nan kouri soti ankò pou l di, Ey, poko ale, gon bagay pou m di w. Kay sa pa kay ou, se kay Jezi li ye. Fè kwa, pa janm tounen nan kay sa ankò. Ou wè yon dimansyon de fwa. M santi pou m ta di w moun nan, leve kanpe non, di jeyan sa konsa. Amèn. La viktwa apatyen a Letènèl. Amèn. David di konsa, piske m avèk Bondye, piske se avèk Bondye m ye, piske se nan kan Bondye a m ye, m pa ka pran echèk. Non, m pa ka pèdi nan batay la, paske m avèk Bondye. Alelouya. M se zanmi Bondye, m se pitit Bondye, mwen bò kot Bondye. Amèn, m pa ka pran echèk paske viktwa apatyen a Letènèl. M pral koupe tèt ou. M ta renmen w di jeyan konsa, viktwa apatyen a Letènèl. M ta renmen w rele, amèn, m ta renmen w rele demon pa ki anpeche w marye a, di l viktwa apatyen a Letènèl. M ta renmen w rele, amèn, demon k anpeche w gen kay la, demon k anpeche w vwayaje a, demon k anpeche w viv an sante a, di l la viktwa apatyen a Letènèl. La viktwa apatyen a Letènèl. Viktwa apatyen a Bondye. Viktwa apatyen a Bondye m ap sèvi a, wi. Alelouya. M ta renmen w lonje men sou sitiyasyon an. M ta renmen w, amèn, ou louvri lespri w, amèn. M ta renmen w deplase an espri, kanpe nan bitasyon an. Di l viktwa apatyen a Letènèl. M ta renmen w rantre nan kafou a, nan simityè a. Di viktwa apatyen a Letènèl. M ta renmen w, amèn, lonje dwèt sou malfèktè sa k ap ba w presyon an. Di l viktwa apatyen a Letènèl. Èske w nan lespri w ka kanpe devan l? Menm si w pa wè l, deplase an espri, kanpe devan l, di viktwa apatyen a Letènèl. M ta renmen w ap fè vizyon malfèktè k ap nou lan. M ta renmen w ap fè vizyon bitasyon an. M ta renmen w ap fè vizyon kote yo mare w la, epi di kanpe, di viktwa apatyen a Letènèl. M ta renmen w, amèn, alelouya. Ou rale Golyat ki kanpe devan w lan, amèn, alelouya. M ta renmen w rale jeyan pa w la, jèn fi. Jèn gason, avè m ap pale, gade madanm nan chita, leve kanpe non. Leve kanpe, amèn, alelouya. M di w, se sou jenou mwen m ye pou ou la. Se sou jenou m ke m ye pou ou, amèn, alelouya. Pou ke jeyan sa tonbe. Au son de ma voix, pale avè l non, pale avè l jèn fi, jèn gason, pale avè l non, pale avè l, pale avè l, pale avè l. Èske gen moun la k ap pale avè l? Èske gen jèn fi k ap pale a jeyan sa? Èske gen jèn gason k ap pale avè l? Èske gen mesye k ap pale avè l? K ap di, e jeyan, e, e, viktwa apatyen a Bondye m nan. Viktwa, depi w di viktwa apatyen a Bondye w la, li tou konprann sa w vle di a, ke viktwa se pou li paske ou ak Bondye, ou se zanmi Bondye, ou se pitit fi Bondye, ou se pitit gason Bondye. Amèn, alelouya. Ou menm ki fè m pa ka marye, viktwa apatyen a Bondye. Ou menm, alelouya, ki anpeche m vwayaje, viktwa apatyen a Bondye. Ou menm ki anpeche m itil tèt mwen, viktwa apatyen a Bondye. Ou menm ki fè lajan m ap depanse lopital chak jou, viktwa apatyen a Bondye. Ou menm ki fè m pa ka jwenn travay malgre m nan peyi blan, viktwa apatyen a Bondye. Malgre m aletranje, men m pa ka itil tèt mwen anyen, menm yon ti bout tè m pa gen Ayiti, menm yon kay m pa gen Ayiti. M vin di w jodi a, viktwa apatyen a Bondye. Amèn, amèn. Ou fè m depanse lajan lopital. M toujou gon tansyon, m toujou gon kis, m toujou gon enfeksyon, gon sifilis, gon malarya, gon opresyon k ap ban m. Ey, maladi! La victoire appartient à l'Éternel. Alelouya! Gloire à Jésus. Amèn. Ou di m pa fè pitit la, m vin di w viktwa apatyen a Letènèl. M ansent, ou di m p ap akouche, ou di m konsa y ap pran timoun nan, se touye y ap touye m. M vin di w la viktwa apatyen a Letènèl. Ou di m ap pèdi timoun nan, m vin di w la viktwa apatyen a Letènèl. Ey demon, ou di m w ap kraze fwaye a, m vin di w la viktwa apatyen a Letènèl. Ou vin di mari ap kite kay la, madanm nan ap kite kay la. Ey, ban m di w yon bagay, la viktwa apatyen a Letènèl. Ou di w ap devye timoun mwen yo, ban m di w yon bagay, la viktwa apatyen a Letènèl. Ou di w ap kraze ministè a nan men m, w ap kraze ministè a, m vin di w la viktwa apatyen a Letènèl. Ou di m p ap itil tèt mwen anyen, se yon vakabon m ap devni, m p ap fè anyen serye nan mond lan. M vin di w la viktwa apatyen a Letènèl. Èske w ka deklare sa, jèn fi? Èske w ka pwente dwat sou ènmi an? Èske w ka lonje men sou jeyan sa pou di l la viktwa apatyen a Letènèl? Si Bondye pou mwen, kiyès ki ka kont mwen? Si Bondye pou mwen, kiyès ki ka fè lavi m pase mal? Si Bondye pou mwen, kiyès ki ka fè lavi m pase mal? Imasotagayaba. Derebozitakadabaya. Lekantadamaya sotakabaya. Ekatakitakabaya. Pandan w ap pale la, pandan w ap lonje men w lan, gen jeyan k ap tonbe. Èske w ap lonje men w? Gen jeyan k ap ranvèse. Gen jeyan k ap ranvèse paske Bondye nou an pa chanje, li toujou gen menm pouvwa, li toujou gen menm otorite. Dye ap chèche yon sèl bagay pou l aji, lafwa. Dye ap chèche yon jèn fi ki pale avèk lafwa. Bondye ap chèche yon jèn gason ki pale avèk lafwa. L ap chache yon mesye ki pale avèk lafwa. Depi w pale avèk konfyans, avèk asirans, ke reyèlman jeyan sa dwe tonbe jodi a. Golyat pa t voye l pou demen. Amèn. David pa t voye Golyat pou demen. David pa t di lòt semèn. David pa t di lòt mwa. David pa t di lòt ane. David te di jodi a menm, m ap bay bèt nan bwa kò w pou yo manje. Jodi a menm, se bèt nan bwa k pral manje yo chè w. Alelouya. Jodi a menm, m ap koupe tèt ou. Alelouya. David pa gen epe nan men l. David di, m ap koupe tèt ou. Poukisa David di sa? Paske David kwè ke viktwa apatyen a Letènèl. Ayakotaya. Derebozita kaba. Anyen pa enposib pou Bondye. Anyen pa enposib, non, jèn gason, pou Bondye. Anyen pa enposib, jèn fi, pou Bondye, paske viktwa apatyen a Letènèl. Bondye konn gen viktwa. Bondye pa janm pèdi batay la. Bondye pa janm pèdi batay la. Bondye poko janm pran echèk la. Bondye poko janm tounen avèk wont lan. Bondye poko janm kouri devan ènmi l yo. Bondye poko janm fè bèk atè a. Bondye poko janm bay vag la. Bondye poko janm fè bak devan ènmi an. Bondye poko janm desann met ajenou devan ènmi l lan. Alelouya. Bondye enposib la. Bondye k konn fè enposib vin posib la. Alelouya. Bondye k te fann lanmè a. Bondye k te kraze fòs lame ejipsyèn nan. Alelouya. Bondye toupwisan. Bondye k te kraze Òg, Bazan. Alelouya. Bondye k te detwi de wa pwisan devan lepèp Izrayèl la. Bondye k te akonpanye Jozye a. Bondye k te kraze miray Jeriko a. Bondye k te avèk David la. Bondye k te ranvèse Golyat la. Alelouya. Bondye k te kanpe a Jedeyon fas Madyan. Alelouya. Bondye pwisan, Bondye k te avèk Kalèb la. Bondye, amèn, ki toujou soti avèk lame l yo. Bondye ke viktwa apatyen a li menm nan. Alelouya. Makoutaya, meke sotaka masunte de boyi, mikintaya makota kapaya. Amèn, alelouya. Bondye sa. Amèn, amèn, alelouya. Bondye viktwa apatyen avè l la. Bondye viktwa se pou li, viktwa se afè pa l. Viktwa se afè pa l la. Bondye sa m envoke non. Amèn. Nan lè sa menm, mwen rele w pou jèn fi sa. Mwen rele w pou jèn gason sa. Mwen rele w pou mesye sa maten an. Alelouya. Bondye viktwa sa. Amèn, glwa a Jezi. Mwen rele w pou jèn fi sa. Mwen rele w pou jèn gason sa maten an. Amèn, glwa a Jezi. Bondye viktwa sa. Amèn. Aota kadaba yakuta kia. Merebo suta gabaya kante debo zikata dababa sute debo shakadabaya. Bondye viktwa sa. Amèn. Bondye k pa janm pèdi batay la ankò yon fwa, Pè Selès, Pè damou. Mwen vin kote w pou jèn fi sa ki gon jeyan k kanpe devan l. M vin kote w pou jèn gason sa ki gon jeyan k kanpe devan l. M vin kote w pou mesye sa, pou madam sa ki gon jeyan k kanpe. Alelouya. M pa konn konbyen ane jeyan genyen. M pa konn konbyen jou ke jeyan sa bay pwoblèm. David te konnen konbyen jou. David konnen paske yo di l men konbyen jou ke Golyat ap bay lame Izrayèl la pwoblèm, Senyè. Alelouya. Glwa a Jezi. M pa konn depi kilè oditè sa, oditris sa. M pa konn depi kilè jeyan sa ap ba l pwoblèm. M pa konn depi kilè jeyan pa ka marye sa. Jeyan ki kanpe pou anpeche l marye a. Jeyan ki kanpe pou anpeche l vwayaje a. Jeyan ki kanpe pou anpeche l gen kay la, pou anpeche l gen machin nan. Jeyan ki kanpe pou anpeche l jwenn yon bon dyòb pou l itil tèt li a. Jeyan ki anpeche l fè inivèsite a. Jeyan ki anpeche l fè lekòl la. Jeyan ki anpeche l viv an sante a. Jeyan maladi sa, jeyan mizè sa, jeyan kenbe l nan povrete sa, nan mizè sa. Jeyan ki kenbe l, amèn, alelouya, nan pa ka vwayaje sa. Jeyan ki kenbe l nan pa ka marye sa. Jeyan ki kenbe jèn fi sa gen, amèn, li gon boul k ap kouri moute, kouri desann nan vant li sa. Jeyan ki kanpe, ki fè gon pèt de san k ap bay pwoblèm sa. Jeyan ki kanpe, alelouya, ki fè dam sa gen konbyen mwa ansent vant li pa janm moute a. Jeyan ki kanpe, alelouya, malgre yo di l ansent, men chak mwa règ li vini an. Jeyan sa kanpe, alelouya, pou dam sa pa fè pitit sa. Jeyan kanpe pou manje timoun nan depi nan vant dam sa. Jeyan kanpe pou kraze fwaye a, alelouya. Jeyan sa, nou vin kote w Yawe, amèn, alelouya. Nou vin kote w Adonai, nou vin kote w Elohim, nou vin kote w El Shaddai, nou vin kote w Jewova Sabaot, Jewova Sabaot, Letènèl dèzame. Nou vin kote w pou nou mande w, alelouya, leve kanpe avè nou, pou nou tire epe nan kan a ènmi an. Leve kanpe, Yawe, avèk frè nou, avèk rach ou, alelouya. Paske gon jeyan k dwe ranvèse, amèn, jodi a menm. Gon jeyan k pa dwe pase minit sa. Gon jeyan k pa dwe tann pita. Gon jeyan k pa dwe tann demen. Gon jeyan k pa dwe tann lòt semèn. Si l tann lòt semèn, l ap fè dega nan lavi jèn fi sa, wi. L ap fè dega nan lavi jèn gason sa. L ap fè dega nan lavi mesye sa. L ap fè dega nan lavi madam sa. Jeyan pa ka tann, amèn. Jeyan kanpe lontan, li pa ka tann lòt mwa non, Yawe. Jeyan kanpe, li pa ka tann lòt semèn, y ap ka tann lòt ane, y ap mande nou kot Bondye nou an. Y ap mande nou dat n ap priye, dat n ap rele Bondye, sa l fè pou nou. Y ap mande jèn fi sa, jèn gason sa, mesye sa, madanm sa, y ap mande dat mwen pral legliz sa, sa itil ou. Yawe, m ap mande w nan konpasyon, nan mizèrikòd ou. Glwa a Jezi. Pandan n ap tande vwa nou maten an, pandan n ap tande vwa nou a midi sa, pandan n ap tande vwa nou a minwi sa, 3 zè di maten sa, m pa konnen a ki lè ke l tande l, se vre n ap fè l nan sware, men m pa konn a ki lè ke l pral tande l, Yawe. Nenpòt lè ke l ta tande l la, se pou jeyan sa tonbe, Amakouta Yabasou. Se pou jeyan sa ranvèse, alelouya. Swa wotè l te moute a, se pou l sot tonbe. Swa wotè l te ye a, se pou l sot tonbe, Pè. M mande se pou l ranvèse nan rasin li. Alelouya, se pou rasin nan pase anlè, pou l kraze, pou l brize, pou l aneyanti. Alelouya. Amèn, amèn. Se pou l pèdi fòs. Li bay jèn fi sa pwoblèm lontan, wi. Jèn fi sa ap kriye lontan, wi. Jèn fi sa dekou, amèn. Li debousole lontan, wi, Pè. Lavi l fini. Gen jèn fi la, amèn. Menm nan kò fizik li, jeyan anpeche l pwogrese. Jeyan tèlman bay pwoblèm, sa redui chè li, Pè. Li pa gen chè sou kò l ankò, non. Jeyan pa ka marye sa. Jeyan pa ka vwayaje sa. Jeyan pa ka jwenn travay sa. Jeyan sa, Pè, fè moun imilye l. Jeyan sa fè dlo nan zye l koule. Jeyan sa fè l ap kriye toutan. Pafwa l nan moman sèvis la, se kriye l ap kriye. Pafwa l menm vin priye, l pa jwenn anyen pou l di, se kriye l ap kriye. Tèlman gon jeyan kanpe, menm konnen w pi pwisan ke jeyan, menm konnen w tou pwisan, jeyan sa ka fè anpil bagay, men w ka fè tout bagay. Jeyan sa m konnen l ka ranvèse paske pa gen anyen ki enposib pou ou. E piske zanj lan te di Mari konsa, pa gen anyen ki enposib pou Bondye. E m kwè nan pawòl ou, Pè, pa gen anyen ki enposib pou ou. E piske pa gen anyen ki enposib pou ou, ranvèse jeyan sa pou nou kounye a menm. Ranvèse jeyan sa devan jèn fi sa. Non li va di w mèsi. Ranvèse l, li va glorifye non w. Ranvèse l, ranvèse l, Pè. Alelouya. Li va temwanye grandè w. Glwa a Jezi. Fè yon entèvansyon, Pè, a lenstan menm nan lavi jèn gason sa. M pa konn depi kilè jeyan pa ka travay sa ap ba l pwoblèm. M pa konn depi kilè jeyan pa ka fè lekòl sa ap bay pwoblèm. Fè yon entèvansyon nan lavi mesye sa, nan lavi madanm sa, nan lavi timoun sa, nan lavi vyeya sa, nan lavi jèn adilt sa. M pa konn depi kilè jeyan ap taye banda, Yawe. Gen moun ki kriye a midi, l kriye aswè, l kriye a minwi san sekou. Gen moun ki rele, li fè tout sa l te vle fè, l jene, l priye. Yawe! Oh, makatalabaya. Jewova Sabaot la, gen moun, amèn, ki tèlman vle soti anba kontwòl jeyan sa, ki tèlman vle soti anba pouvwa demon sa, ki tèlman vle soti nan wont sa, Yawe, pa gen anyen l pa fè non. Alelouya. Gen moun ki bay ofrann, ki bay òm de Dye lajan pou l wè si l te ka soti, amèn, anba kontwòl jeyan sa. Gen kote yo di l fè ofrann, li fè ofrann, jeyan sa kanpe pi rèd. Gen kote yo di l vin nan jèn, li vin jene, jeyan sa kanpe pi rèd. Yo di l vin nan netwayaj, l al netwayaj, li bale legliz la, li kouche legliz la, li dòmi legliz la. Jeyan kanpe pi rèd, Yawe. Amèn, alelouya. Gen moun li mande priyè tout kote, paske jeyan sa ap ba l pwoblèm. Sou YouTube li mande priyè, sou WhatsApp li mande priyè, sou Facebook li mande priyè, TikTok li mande priyè. Depi se yon moun li konnen konn priye, li di ede m priye. Gon jeyan kanpe nan lavi mwen, gon towo kanpe nan lavi mwen, gon gwo nèg ki kanpe nan lavi m. Alelouya, men m konnen gon Bondye. Letènèl dèzame, Bondye fidèl la, Bondye pwisan, Bondye kapab la, Bondye toupwisan. Amèn, alelouya, Letènèl dèzame. Leve kanpe non pou jèn gason sa, pou jèn fi sa. Leve kanpe pou mesye sa, pou madam sa. Gen moun se si jeyan sa pa kanpe, l ap mouri wi. Si jeyan sa pa ranvèse, Yawe, l ap mouri. Si jeyan sa pa ranvèse, fò y ap kraze wi, Yawe. Nèg la kòmanse vle ale wi. Nèg la kòmanse pran kabann li wi. Amèn. Si jeyan sa pa ranvèse, nèg la prale, li kòmanse pèdi nwit li. Nèg la kòmanse dòmi deyò wi. Papa, papa, si jeyan sa pa ranvèse, timoun yo ap gaspiye nan men l. Se nan koral li te mete yo. Se legliz li te mennen yo. Men timoun yo ap degingole nan men l wi. Men timoun yo tèt anba nan kay la. Gen kontra zanno, gen gason kontra zanno nan kay la. Men li legliz li te mennen yo. Men jèn fi sa, se lemond li pran pou li. Men sigarèt nan men yo. Men dam nan ap kriye paske lavi timoun yo ap gaspiye nan men l. Gon jeyan kanpe gaspiye lavi timoun yo. Nan lè sa, m ap mande fè entèvansyon nan Senyè. Alelouya. Gen moun k ap tande m nan, papa cheri m nan. Gon jeyan k vle gaspiye yon sè, wi, ke l renmen anpil. Gon jeyan maladi k vle gaspiye sè a. Di yon mo pou li non, Pè. Gon jeyan maladi k vle gaspiye frè a, k vle gaspiye manman l, vle gaspiye papa l, wi. Gon jeyan k kanpe pou gaspiye lavni mari a, avni timoun yo, avni madanm ni. Pè damou, Senyè, chak moun k ap tande m nan, chak jèn fi, chak jèn gason, chak mesye, chak madam, chak timoun k ap tande m la, Pè, keswa jeyan k kanpe nan vi yo, ranvèse l pou yo non. Si jeyan sa pa ranvèse, amèn, kote jèn fi sa ap pase? Si jeyan sa pa ranvèse, kòman lavi a ap ye pou li, Senyè? Deja lavi a pa gen sans pou li. Deja l santi kòmsi si l ta mouri sa t ap pi bon. Deja l santi imilyasyon twòp pou li, grangou a twòp pou li, mizè a twòp pou li, pale mal la twòp pou li, kritik la twòp pou li. Sa l ladan l lan, li pa ka viv ladan l ankò, li pa ka sipòte l ankò. Amèn, nan dife l ye a, nan pwoblèm ke l ye a. Jan jeyan sa kwense l nan chanm kay la. Jan jeyan sa kwense l, alelouya, nan pousyè la. Amèn, alelouya. Li pa ka fè anyen, tout sa l fè leve kont li, tout pòt li frape pa louvri, tout mannèv li fè pou l soti, li pa ka soti. Tout sa l fè pou lavi a ta souri ba li, se kòmsi lave men si atè. Se kòmsi anyen plis anyen egal anyen. Alelouya. Moun menm kritike l, menm pale mal, kòmsi l pa fè efò, tandiske l fè anpil efò. Men sa pa anpeche lavi a ap chifonnen l paske gon jeyan k kanpe. Alelouya. Gen dam nan, se pa fòt li non, moun menm mal konprann li, panse se li ki pa viv byen a nèg la. Men son jeyan k vle kraze fwaye a. Gen moun ki panse se responsablite l pa pran fè timoun yo degingole, fè timoun yo tèt anba konsa, fè timoun yo devni vakabon, devni moun ke l pa t janm espere. Se pa fòt li, men son jeyan k kanpe. Gen moun ki panse se entèl, se neglijan l neglijan ak kò l. Men son jeyan k kanpe ki fè enfeksyon sa ap ba l pwoblèm. Son jeyan k kanpe ki fè kis sa ap bay pwoblèm toujou. Son jeyan k kanpe ki fè ilsè estoma sa ap bay pwoblèm. Son jeyan ki kanpe ki fè tansyon sa, opresyon sa, maladi sa, malarya sa, sifilis sa, tansyon sa, sik sa ap bay pwoblèm, opresyon sa, alelouya. Son jeyan ki kanpe. Amèn, glwa a Jezi. Jeyan sa bay pwoblèm depi lontan. Jeyan sa, amèn, fè dlo nan zye l koule depi lontan. Men nan lè sa, Pè cheri m nan, nan lè sa, Pè damou, m apwoche m mande w gras pou li. Amèn. Fè yon entèvansyon paske w se Bondye. Fè yon entèvansyon. Amèn. Alelouya. Glwa a Jezi. Pè, m mande w nan konpasyon, nan mizèrikòd ou. Menm jan ke David te pran senk ti wòch, epi l lanse yon grenn sèlman te frape Golyat atè. Ke vwa m sèvi yon grenn wòch. Amèn pou jèn fi sa. David t al batay pou Golyat, pou fanmi, pou pèp Izrayèl la, pou lame Izrayèl la. David te kanpe fas Golyat, alelouya, pou lame Izrayèl la, alelouya. E konsa Golyat te tonbe, amèn. E pèp la te kontan, yo te ranpòte viktwa. E piske, amèn, mwen konnen viktwa apatyen a ou menm. Menm jan David te konn viktwa apatyen a ou menm, mwen konnen viktwa apatyen a ou menm. Ke vwa m sèvi yon grenn wòch pou jèn fi sa. Ke vwa m sèvi yon jèn, amèn, yon wòch pou jèn gason sa. Ke vwa m sèvi yon wòch pou mesye sa, pou madanm sa. Ke vwa m sèvi yon wòch pou timoun sa. Ke l al tonbe nan tèt jeyan sa. Alelouya, glwa a Jezi. Pè, m mande w ke l al tonbe nan tèt jeyan sa. Jeyan maladi sa, ke gon wòch ki tonbe nan tèt li. Jeyan pa ka travay sa, jeyan pa ka fè komès sa, jeyan pa ka fè biznis sa, jeyan pa ka travay sa, jeyan pa ka fè kay sa, jeyan ki kenbe nan fèm nan, jeyan ki kenbe ministè a, ki anpeche ministè a avanse a, jeyan ki anpeche w vwayaje a, jeyan ki anpeche l, amèn, vwayaje a, jeyan ki anpeche l marye a, jeyan ki anpeche l gen pitit la, jeyan ki anpeche ke, alelouya, l jwenn djòb aletranje, jeyan ki anpeche l viv byen an, jeyan ki anpeche l an sante a, alelouya, amèn, ke vwa m sèvi yon grenn wòch, alelouya, ke l detache l tonbe, alelouya, o non de Jezi, nan tèt jeyan sa. A chak moun ki tande vwa m, se pou gon wòch ki lanse nan tèt jeyan pou li, ke jeyan ranvèse pou glwa non w Pè. Fè l paske w pwisan, fè l paske w reyèl, fè l paske w gen tout pouvwa, fè l paske anyen pa enposib pou ou, alelouya. M konnen w pa fè l paske se mwen k mande l non, ou pa fè l paske se entèl ki priye, w ap fè l paske w gen tout pouvwa, w ap fè l paske w renmen jèn fi sa, w renmen jèn gason sa, w renmen mesye sa, w renmen madanm sa. Lefètke w te di entèsede pou lòt yo, priye pou yo, fè tout sòt de priyè pou yo. Ou di mande w ap ban nou, chèche n a jwenn, frape a louvri pou nou. E m konnen w se Bondye verite, w pa janm bay manti. Tout sa w di a bouch ou akonpli l a men w. Ke jodi a w akonpli pawòl sa a men w. Ke gen yon wòch ki lanse, alelouya, nan tèt. Amèn, jeyan sa. W abitye tire wòch, pè. W abitye tire wòch. Se pa pou yo w ap aprann tire wòch. Labib di m lè Jozye t ap batay la pou pèp Gabawon an, gen wòch sot nan syèl la k ap tonbe sou lame a. Enhen, pandan Jozye al defann le pèp Gabawon, Epi lòt lame a pete kouri, yo pran raje pou yo. Enhen, Labib di m gen wòch k ap sot nan syèl la, k ap tonbe, alelouya, sou sòlda k ap kouri yo. Labib di m ke pè, alelouya, wòch k ap sot nan syèl la touye plis sòlda ke sa lame, amen, ke sa sòlda k ta Jedeyon avèk Jozye yo te touye. Amen. E sa fè ke m ap mande nan non Jezi Kris, se pou gen wòch k ap tire nan kan ènmi an pou jèn fi sa. Se pou gen wòch k ap tire pou jèn gason sa. Se pou gen wòch k ap tire pou mesye sa, pou madanm sa. Pè, m mande ke wòch ap tire. Ke wòch sot nan syèl la, ke wòch sot nan syèl la tonbe sou ènmi sa. Amen. Pou l ranvèse, pou l ranvèse, kèlkeswa ènmi ki te kanpe, kèlkeswa jeyan ki te kanpe, se pou yo ranvèse. Se pou yo ranvèse. Nan non Jezi Kris de Nazarèt. David te gen yon pèsòn kanpe devan l. Medam sa, mesye sa, jèn fi sa, m pa konnen kisa k kanpe devan l. Alelouya. M pa konnen kisa pa l la ye. M pa konnen non, pè, kisa pa l la ye. Men m konnen yon sèl bagay, ke ou ka ranvèse l. Alelouya. M pa konnen kisa l ye. Glwa a Jezi Kris de Nazarèt. Pa l la kapab yon maladi. Jeyan pa l la kapab povrete, mizè. Jeyan pa l la kapab dèt. Jeyan pa l la kapab yon echèk. Jeyan pa l la kapab yon pè, yon depresyon, yon strès. Jeyan pa l la kapab yon blokaj espirityèl, yon blokaj ekonomik, yon blokaj santimantal, yon blokaj matrimonyal. Jeyan pa l la kapab yon sitiyasyon difisil. Jeyan pa l la kapab yon fènwa ki kouvri lavi l. Jeyan pa l la, Senyè, kapab yon pòt ki fèmen devan l. Jeyan pa l la kapab yon pa ka vwayaje, yon pa ka travay. Jeyan pa l la kapab yon fwaye ki menase kraze. Jeyan pa l la kapab yon pwoblèm ki fè dlo nan zye l koule, fè l pa ka dòmi leswa. Jeyan pa l la kapab yon pwoblèm, yon maladi k ap fini avèk kè l. Jeyan pa l la kapab yon pwoblèm nan fanmi lan. Senyè, mande nan non pwisan de Jezi Kris. Se pou jeyan sa ranvèse jodi a. Ranvèse a lenstan menm. O non pwisan de Jezi Kris de Nazarèt. J'ai ainsi prié. Amen. Anyen pa enposib pou Bondye, jèn fi. Anyen pa enposib pou Bondye, jèn gason. Anyen pa enposib pou Bondye, madam. Mesye, avan mwen pale, anyen pa enposib pou Bondye. Nan non Jezi, jeyan pa w la, li tonbe. Jeyan pa w la, li tonbe. Si w kwè sa, tape amèn nan espas kòmantè a. Si w kwè sa, di nan non Jezi, jeyan pa m nan tonbe nan espas kòmantè a. Oubyen di jeyan maladi sa, li tonbe. Site non jeyan pa w la. Di jeyan maladi sa, li tonbe. Jeyan povrete sa, jeyan dèt sa, jeyan echèk sa, jeyan pè sa, jeyan depresyon sa, jeyan blokaj sa, li tonbe. Jeyan pèsekisyon sa, li tonbe. Site non jeyan nan espas kòmantè a, di li tonbe. Si w te beni, kite yon like, kite yon kòmantè. Si w santi gen yon moun ki gen yon jeyan devan l, pa bliye pataje priyè sa avè l. E konsa l va di w mèsi lè jeyan, paske jeyan va tonbe dèke l tande priyè sa. Pataje l avè l. Fè yon lòt moun tande l. E si w potko abòne, abòne avèk paj la. Peze klòch notifikasyon pou w kapab toujou jwenn. E konsa ke ou va kontinye beni atravè lavi w. Swete ke Bondye beni w, ke Bondye kache w, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye mete w anba zèl li, ke w toujou rete kòtakòt a Bondye, ke w rete anba limyè Bondye a, ke w klere pa la puissance du Saint-Esprit, ke fe syèl la kouvri lavi w, ke Bondye sekirize nanm ou, ke zanj Bondye kanpe otou de lavi w, ke glwa Bondye rive sou ou, ke men Bondye etann sou lavi w pou l pwoteje w, pou l gide w, pou l siveye w, ke Bondye fè bagay enposib vin posib pou ou. Soyez bénis à tous égards. Que Dieu vous bénisse abondamment. Que Dieu vous bénisse abondamment. Que la grâce de Dieu repose sur la vie. Ke Bondye, nan mizèrikòd li, nan konpasyon l, beni w abondamment. Bye bye. Yon lòt fwa, ke Bondye beni w.